manzè te genyen? Sida? Bon, eskize m, men. M bliye si e kouzen m ou te ye, si ou ta manzè tou, men. Antoulèka, frè m, w ap piti, men. Fò w al lopital, men. Pa rete jan ou, men. Mwen prale, papa. Jan m di w la, m te di w m t ap sòti mezi rad la. M sot pran. Bravo, bravo. Ah, papa, ou konnen se limit 2 mwa yo te ban nou. Wi, wi. Kounye a, on mwa gentan pase. Li di fòk nou gentan prepare tout bagay pou maryaj la ka fèt. Paske m vrèman pa ka tann ankò. Aniela, pa gen tèt cho pou w fè. Se mwen ki di w pe marye, w pe marye. Gade nonm nan te ka rantre la, vin fè sa l vle pou l sòti. Menm sa k te pase ou menm avèk fanm nan. Lò, nou pa pran de kalm yon sèl kou. Sa k te pase lan veye a, l pa pase lan antèman. Lè w wè, nonm manman w lan te vin fè sa l te fè w la, m pa gen okenn move kou m pe pran ankò. Ou pe marye. Kèlkeswa jan, se pou nonm nan marye ak ou, Daniela. Ah papa, se jis m santi kè m cho. Wi, m konnen, m konnen sa, m konnen kouman w ye. Se konsa lè w pral fè yon bagay pou premye fwa, fòk ou santi ou anvi fè l, m konprann. Men se marye kanmenm. Wi. Bèl papi cheri. Oh, te non be. Kouman w ye la? Ala, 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 ou renmen non, wi. Se sa m te di ak Daniela la, m pa wè w depi maten, m di si l pa pale ak ou, li di m wi, ou te rele l ou di w pe vin la. Talè m di. M te pase nan biznis la lòt bò a, ou konnen. Ok. Okontrè, m gen m tounen nan lòt biznis la. Ou konprann? Non, men chita, men chita, paske m ap tèlman. Non, se lakay mwen w vini. Se ou ki pou chita. Bon, kanmenm, ou pran chèz la, se lakay mwen w vini. Ok. E, paske sa vin pase la, Dadou, m pa konnen ki sa w fè. Ok. Paske ou konnen. Ba yo l pou te ba li. Madam Perez te pale avè m deja, l di e ou l t ap tann. Èske w pran mezi rad la? Wi, m gentan pran mezi a. Ah, bon, se byen. Ou konnen l te yon ti jan twò laj, kounye a li di m konsa l ap yon ti jan. E sa k fè nou pa t fè tèt cho, nou planifye bagay la pandan 2 mwa davans deja, men nou gentan gen yon mwa kèlke jou la. Enben, so m gen pou m ale. Yo ban m paspò la pou ou deja. Tout bagay ok. Men paspò la gentan nan men m. E m ap fè yon gran ayizay mwen se pa lòt bò pou n ap fè pou n al fè lin de myèl. Nou ka fin marye a samdi epi nan dimanch nou ale. Fefèn talè wi kamyon ap vini m gentan rele l wi. Johanne Johanne. Makomè cheri doudou m nan. M anfòm wi bebe. M pa tèlman m pa bezwen fin man di w m anfòm. Ou gon zen pou mwen? Anvan w ban m zen pa w la pitit ou pa konnen bèl la tire kou sou mwen yè? Poutèt m ap pale ansanm avèk bèl la konsènan de semèn li sot fè deyò a. Epi ap li fin fè semèn nan l antre, li tou fatige, o li gon lòt aktivite l pral regle. Mwen menm menm ou konnen m pa gen pwoblèm ansanm avè l, m kite l ale. Bèl la fè 3 jou mete dèyè sou semèn ke l fè a. Vini l vini m ap pale ansanm avè l. Li pete diskisyon avè m. E pa de kou bèl la pa tire sou mwen wi. Sou timoun nan ankò wi. Fin marye nan samdi, nou ka ale nan dimanch. Kòmkwa m pe la tou. Ou konnen se mwen ak li k la, kote l ye kòm la. Nou pa fè anpil tan pè Lanbè e sa fè m chache aranje bagay yo. Wi. M pa tèlman stab lòt bò a. Ok. Se ou menm ak Daniela k pral lakay lòt bò a. Wi, wi, wi. Men pwochèn vwayaj n ap fè, n ap tou fè yon sèl ale. Ok. M pa kite nou Ayiti, m te di nou sa deja. Pa gen pwoblèm, m konnen. Ok. M konnen sa. Men ti tan yo, m pral pase nan fè yon semèn avèk Dadou epi m ap vini. Ok. Epi lè n pral ankò, nou tou lè twa pral ansanm, men m ap tounen, m ap kite nou. Nan pran pwoblèm, nan pran pwoblèm. Ok, m ap kite nou. Dadou, n ap kite peyi sa. Se te rèv nou, nan jan peyi sa prale la, nan pwen moun ki ka reziste ladan. A bon sa w manje cheri, m pa konprann. Genlè kò twò kontan men. Kè m kontan tou gen pwoblèm avè m, m pa manje non Da. M pa manje, kè m kontan. Li di m sa wi, li di m sa. M pa manje, kè m kontan. Li di m li santi l trese. Ya, ya, ya. E kè kontan t fè sa, kè m kontan tou. Li di m li trese anpil. Kòmsi m wè m desann. Non, m konprann menm tou. M santi sa. Kisa? Bèl papi gen lòt fanm? Kote jan bagay sa wap di a Johanne? M konnen w mache lanwit lajounen ou wè bèl papi ansanm avèk lòt fanm. Lakay la w ta prale pou vin pou al moutre m kote a? Non ou pa bezwen ou pa bezwen al lakay la. M deja nan lari, m ap rankontre ansanm avè w, ou pa bezwen ale. Ebyen ok madanm, dakò cheri doudou m nan. Ok, e sa k fè l t ap plede leve men sou mwen an, ba l manje l pa vle manje, li pa ka rete nan kay la, dakò cheri, m pral pou li. Kè kontan fè sa. Wi. Ebyen, sa m pral fè la, m gen m pase lòt biznis la, yo gen machandiz pou pote m mwen. Ok. Ou konprann? Dayè ou mèt poze w gen pou w gen kontwòl machandiz la cheri. Ou gen bon moun nan biznis lan? M pral gen bon moun gras a Ok. M pral gen bon moun. Bon moun ki pou jere tout bagay sa yo. Wi, paske m panse lè nou fin marye, ou gen pou ban m ti fanmi w. Non, non. Menm mwen menm tou, m gen dwa la ak ou. Non, lòt bò m ap kite w fè lanmè. Lòt bò w ap rete avèk mwen. Pa gen moun k ap voye je sou lòt bò a, e ou k ap voye je sou li. Dakò? Gade ou m ale sou pran machandiz yo paske e 2 kamyon k ap vini. M ap reflechi. Ok, pa gen pwoblèm. Ok? Manje kòkòt, kè kontan. Je t'aime. Je t'aime aussi. Dakò, dakò. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Dakò, Jazz. Ya. Ok. Wi, dan, wi, Jazz. Ok, ok, mèsi, papa. Dakò. Ebyen, Dani, sa w pi fè? Fò n ale. Ou ka konprann se Yvette ki mete l la. On di pou l bouje nonm nan pou fè sa l te fè yo la wi. Mwen menm, m di w m p ap pran de kal pou yon sèl kaka. Gade fanm fanm. Ebyen al dòmi non. Mwen menm tou m rive kote Bikantwa nan lòt bò a la, m konnen kouman. Ebyen ok. Dakò. Yo, what's up? Sa w gen w poze w konsa, man? Ou konnen, anfòm wi. Ou poze tèt frèt, man, sa k pase, man? Monchè man, sa pou dat m la baz, m panse moun yo t ap gentan kreye yon fason menm pou yo kapab dekondane m menn. Sa lè fè m la menm? Vin dèyè m mister. Tout ri, tout riyèl yo sanble menm. Anpè lè di m vire, fè agoch, fè adwat menm. Ou pa ka vin dèyè m deyò a menm. Ah monchè menn, ou pito chita nan fouk fanm menn. Fanm pap fini non frè. Fò m di w sa tou frè. Mwen nan bagay fanm sa frè m. Bon patnè m frè m. Li rele Edou frè. Ou wè misye, kounya la frè, m rete. Mwen menm, sèl Chèbi kont baz pou l te ka regle bagay sa pou mwen menm. Kiyès ki Chèbi a menm? M pa nan desann ap tounen sou pwen sa baz. Ou wè l ye sa menm, m pa gen pwoblèm e nan liy non la ou ye baz. Men kòmsi fò pale moun yo dèyè a menm. Ti bebe yo rete ap fè bri nan zòrèy moun menn. An gi youn nenpòt plizyè baz. Ah madanm sa yon madanm pwoblèm li ye papa menm si timoun nan grangou men li pap jere sa non men yeah man kès ki chèbi a man. On sè m wi menn, on sè m wi patnè. On sè w man. Yo pandan se tan man kot 15 bòz la man. Pati la, azye a. Oh se. Depi lè baz ou fin aprann mwen an baz, m vin fò nèt kounya la. E rale m. Se fime tout marijuana nèt. Oh fuck yo anpil pandan se Ebyen men, mache yon manto li la men pou n rinse bouch la e papa. Tèt blanch lan e. Tèt blan wè sa m di w la. Ay m pa ka. M wè misye malad, misye ap depafini sou pye frè. Konn sak pase misye frè? Nan fanm, misye pran sida tande frè. Tout fason frè m pa lo frè. Fanm pap fini zanmi. Antoulèka menn jere tèt ou frè, jere tèt ou. M di w sa m avize w. Anben ok pa gen pwoblèm non frè m. Dakò. Wi papa pou rinse bouch la. Tèt blanch lan. Wi. Wouyy. La pa gade gou byen men zap jou la tout bagay poze tèt frèt rinse bouch la epi tout bagay poze. Kòmsi mwen la yo konnen m chita la lè m sot pran l maten an la m santi m wè klè la wè. Yo Enben sak pase menm nap vire. La men rete nan fanm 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 menm kòmsi yon bagay kap fini kòmsi yon manje menm. Mesye Ah dekouraje Tann dat moun sa yo di yap rele m la yo pa janm rele mwen E mwen m byen fin a bagay sa m santi m dekouraje a bagay sa Bagay sa preokipe lespri m twòp Ah Kèt oh pandan map di sa men telefòn ap sone wi oh oh. Ah e konsa l konn fè. Alo Wi frèm kòman w ye la Oh ah monchè. Yo, m gen nouvèl pou ou wi menn. Moun yo voye kòb la wi papa. Sak pase menn? Ebyen sak pase? Lè w fin redi menn, n ap konnen a kilè n ap vire pou n al dèyè bagay la. Ah mwen, depi w di kòb tonbe, m pa nan fin redi la non. Depi w di kòb fin tonbe, ann degaje nou menn, tout bagay ok, sa pase menn. Mesye wap banm presyon monchè, ou fin pale avèm m konprann sa w di m nan menn. Tout bagay pare wi zanmi m. E apèl ou m tap tann. Wi. M konn m konn zòn sa wi. Piga m vin a lapolis. Oh a monchè sa w vin enben pa fè sa monchè oh oh. M pa nan afè lapolis non mwen menm. Non monchè e. E mwen m a tifi m nan k ap vini. Nan ki zòn? M on ti jan pa tande w byen. Wi, m konn zòn sa. E pa lè w fè, lè w desann nan koub la pa anba a. Kote yo konn jete fatra? Enhen, nan zòn vye legliz la. Ok, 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 pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Enhen. Gon bòs k ap soude la k rele Jakòb. Anben ok. Depi m rive nan zòn sa a, m mèt tann ou la. Eskize m, baz. M wè w te kanpe la. Pa pwoblèm non. M t ap pale nan telefòn bò kote w la. Yeah, yeah, yeah. Eskize m, baz. Se yon enfòmasyon m t ap bezwen. Yeah, sa k pase? Pa gen yon patnè bò isi a ki rele Sadrak? Sadrak? Wi, mwen konn Sadrak, wi. Ou ka endike m kote l rete, silvouplè? Ah, non, kay la pa lwen non, se lakay la menm, kay krèm sa w wè a menm. Ah, kèt mesye. La yon nèg rete menn. Li pa ka just, li pa ka just vin pran m la menn. Se ta pèp kare ki vin rete. Se pa e do misye te lage sida menm. E do, e do, m sonje. Misye te konn ap pale m de do sa menm. Kèt! Ebyen pa gen pwoblèm, n ap vin sou ou. Ok frè m, m ap tann ou. Lè m rive, m ap rele w sou nimewo sa a wi. Pa rele w sou li? Oh, a monchè, ou pa ka fè m sa monchè oh. Chak jou wi w ap rele m sou telefòn. Ebyen pou kounya kisa m pral fè si m pa jwenn ou? M pa bezwen kyete m w ap rele m? Ebyen pa gen pwoblèm. Ebyen ok frè m. Ebyen m ap tann ou. Bondye fè w konnen frè m se kòb ki nan men m talè la frè m ou konn jan jan peyi sa ye yon lòt moun vin brake sou mwen la mwen menm kounya la e mwen k pral gen pwoblèm wi frè m. Antoulèka frè m m ap tann ou ale m ale wi la. Ebyen ok pa gen pwoblèm ok m ap tann apèl ou. Ay! Kyèt! Dat sa. Ah Esther, sa w gen la ou twò cho. Moun yo te di w. Ah, sa w gen ou prese konsa? E pa moun yo k ba nou randevou la? Ah, m konnen men moun yo di y ap sone nou. Ou sa w gen ou pa ka tann nan? Oh oh. Esther, genlè moun k ap rele m la. Wi, alo. Ah monchè, ou wè m kòman ou wè m nan. Tann dat sa ou wè m la lè fini ou pa janm vin pran bagay ou nan men m. Ou konnen m te di w nan vye zòn mwen ye. Ou yon moun ki kanpe. Non monchè moun ou wè ki bagay la la e pitit mwen mwen kite dèyè pye bwa papa. E pitit fi m nan ki ansanm avè m. Esther vini vini vini. Vini. Pa fè moun fè tenten. Ah monchè oh fè rapid papa men m ap tann ou frè m. Ok ok. Esther. Gade wè l, li pa twò lwen non. Bòs mwen, men mwen, men mwen wi. Gen la lepè. Lepè, kot sa w pote a? Oh, kot sa m pote a? Bon, m pa menm wè moun mwen an menm. W ap vin di m kot sa m pote a? Yo, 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 lepè, m pa vle rale bagay sou w la pou plis fristrasyon, sa w pote a loje l epi moun ou anba a la. Ban m valiz la non. Li di poze w tande. A fè mal nan kou wi. Yo li di m di poze! Ay sa fini tande kite valiz la nan men mesye a tande. Ey lepè! Pase la, wap wè moun ou nan raje a ok. Mesye a gade pou w tande. Ah Esther! Ann ale! Ah Esther kite voye pranm tande! Ann ale! Esther m di w m pa pral mouri pou stilizi non! Manman l lòt bò, tout fanmi l lòt bò wi. E pa sou kout ou kite mache papa ann ale. Esther ou mèt ale, ou mèt ale. Ou mèt ale, ou vle mouri pou stilizi, ou mèt ale. Ah Esther oh oh. Men stilizi wi papa. Oh! Men li wi papa, men li al non. Enben al gade pou wè non, al demare bouch li. Ale non, ale non. Esther e li? Li menm papa. E li menm? Ou kanpe byen lwen tankou. E stilizi pitit mwen! Pitit Woy, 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 woy! Men pitit mwen an! Ou kanpe byen lwen tankou. Pitit gason m! k gen menm, afè pa m? Yo, José. Sa k pase menm? José, tèt frèt la. Sa k regle menm? Tout bagay oke? Yo. Kòb pa m nan deja nan men m, frè pa w la nan ti valiz la wi. Kòman? Oh. Sa k pase menm? Yeah, man. Ou jere may ou? Yeah, m jere may mwen. Enben pa gen pwoblèm afè pa m. Pa gen pwoblèm. E ou konnen m te di w konsa ke m gen yon bagay enpòtan, enpòtan pou m al regle. M panse ke n ap pale menm, oke? Yo, pa rive lakay ou a valiz sa a non, man. Sa k pase? A valiz sa e valiz ti dam nan, man. Valiz an palan de ti dam, ki ti dam? Sa k pase? Valiz ti dam nan. An te gen yon demwazèl ki te vini avèk tonton? Yeah. Ah, gen men Esther, paske wi, sa e valiz Esther. Enben pa gen pwoblèm non, pa gen de chwa. M ap nèke retire kòb la ladan l epi menm m mete l nan valiz sa a epi menm m lage l nan raje. Enben ok, frè. Enben pa gen pwoblèm, afè pa m. Yo! Pandansetan, man, jan w pral fè ak tout kòb sa a, man? Oh, kòman sa m pral fè ak tout kòb la? M di w konsa ke se yon bagay enpòtan. Se yon dil nou t ap fè, nou fin fè dil la baz, m pa rete kwè gen kesyon ankò, man. Ou pral pati, man. Sa pa regade w antouka, ok frè m. Sa pa regade w frè m. Se yon dil nou t ap fè, nou fin fè dil la, that's it. Enben ok frè. Oh, sa gen menm? Poze, ki mirak ou chita la? Sa w konn, sa k pase w la? Pi a Esther m gen randevou la menm, m oblije vin tann li la menm. La ou pran randevou a Esther menm? M oblije menm, pa gen le chwa non menm. Ou konn kòman bagay yo ye menm. Ah, m pa dakò. E la k pi, mwen k pi nòmal menm. M pa dakò konseye w monchè pou la menm ou pran randevou a Esther menm. Reziye menn paske paran l ap bay pwoblèm, ou konn kòman papa ye menm. Bon l tou prè oh. Cheri. Enben frè m pa rete non men. Enben. Jere bagay yo men. Yeah, pa sa e lòt nèg yo mwen menm. Pridan frè m. Yeah, yeah, yeah. N ap pale men. Cheri, non cheri, yeah, yeah. Anfòm, ou bèl wi cheri. Anfòm non mwen. Anfòm mwen menm. Cheri, rezon k fè m rele w la, fò w bay plis Tande la. Chè pandan m kanpe nan blòk, se bò lakay la wi. Men gon patnè k ap pale nan telefòn. M pa rekonèt patnè a non. Misye ap pale nan telefòn. M ap swiv misye, m ap tande sa l ap di. Men misye tande misye pale, misye tande Dou. Bon bagay, m tande Dou gen sida, bagay sa yo, Dou malad, ap depafini. Dou gen sida? Misye ap pale nan telefòn nan, bagay sa yo. Men sa k fè, e pa sa k. Dadou? Oh. Kòman sa m fè la? Oh, pa m pa pale avè w? Sa m fè la Sezi? Men cheri m poko menm fini menm. Di m antre vin chita pou nou pale. Enben ki bagay antre m ap vin di w? Cheri nan, ok, ou mèt pèmèt mwen. Pou sa w fè tout tan sa deyò? Cheri, jan w wè m di w la menm, fò m te cheri fason m kapab rantre kòb la, m ka pote l pou ou cheri, m pa ka wè w ap soufri. Papa m di m tout bagay, men pou sa w pran tout tan sa? Moun yo pa t ap pran tout tan sa pou yo pa voye kòb. Bon, ok cheri, ban m chita. Ok. Kanpe, kanpe, kanpe. Nou menm, nou menm konnen, tou konn ap esplike jan papa w t ap fòse w ba Edou. M ta swete w pran plis prekosyon. Jere tèt ou pa al nan anyen a misye non. Se pa mansonj m ap fè. Talè a m tande sa, m di ban m rele w pou m esplike w bagay la. Kòman sa Edou gen sida? Wi, konsa m tande patnè a ap di, sa di misye pa rekonèt mwen. Èske w konn sa m di w la? E pa yon montay. Sa yo ansanm avè w. Èske w fin ak kòb la Sezi? Cheri ou mèt desann tansyon. M pale ansanm avè w deja cheri. Ou mèt chita cheri. Ok bebe. Ban m cheri. Ou wè la? Men cheri, m pa ka, ou konnen m pa ka kite w ap soufri. Cheri, ou mèt tou mete valiz la anndan pran paske m sot lakay la m pa kite tonton m wè si m sòti ansanm avèk valiz kounye a m pa vle lè m ap retounen pou l wè m retounen ak valiz. Non cheri, non an nou pa al lakay ou. Enben cheri, fon ti bou mennaj ou non. Men bon, bon madanm. Bon boubou? Bebe, ou konnen m pa ka fè tout tan sa san m pa wè w fè m sonje w. M konnen ou sonje m vre cheri men ou mèt pale ansanm avèk Dadi pou mwen epi menm pou l kapab konprann tout bagay. M avèk yon tèt fè mal depi maten. Ou pa, men cheri ou pa bwè konprime cheri, kounye a lè ou bay la yon ti konprime m al achte pou ou la ou pa genyen non. Ah, ou konnen, ou konnen, kòmsi m santi m anvi vomi. M santi m bagay, ou konnen nou te fè bagay la nan rèv la genlè. Edou gen sida. Kòman sa Edou gen sida? Sa w ye la cheri? M pa gen anyen non bebe, pa enkyete. Kouman w ap fè figi w yon fason? Pa di m ou te gentan. Ah non e pa pou sa bebe, ou konnen pa m te di l bezwen mwen, m pa vle pou l pa wè m lakay la pou l ap pase la pou mwen. Bon cheri w ap menm fè 5 minit ap pale avè m bebe. Bebe konprann mwen ok, m panse ke. Ah cheri. Tande bebe. Kou w fini cheri ou gentan ale menm. M ale cheri. Cheri, ah m pa ka kondwi non cheri, m fon ti chita la toujou. Fè yon tès gwosès paske m pa santi m byen. Ok. Men ansent. Non cheri, pa ou p ap vomi cheri. Sa vle di la kounya la ou ansent la wi, si m byen konprann la cheri. Genlè sa m pa konnen. Bebe a bon cheri, kounya la kijan n ta fè la cheri, nou nan yon ti klinik pou nou ta ale sa w panse? Ah, enben ou mèt ale, ou mèt ale, m pran kòb la, lè papa m vini, m pral fè yon ti dòmi lè papa m vini pou m ka. Cheri, m anvi papa se vre, men m pa vle w ap soufri konsa cheri, kòmsi on, oh, men, ok cheri. Ale, ale, w ap vini pita. Ok bebe, yon ti bizou. Ale menm. Ok bebe. Dakò. Pòte w byen wi cheri. Wi m ale. Bwè ti dlo, bwè ti dlo. Wi m ap fè sa. Lè papa m vini la m pran ti tèt mwen sa. Papa. Waw. Pase nan kay la la? Ah m oblije pase paske bagay yo pa bon pou mwen menm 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 menm. Toumante m toumante m toumante. Bagay ou bezwen de vwè sa. Ah sa sa se yon bagay ki plis ke sa m bezwen an la fò m jwenn. E m konnen la m pa banm manti fò m jwenn. Isi a e san nou bwè konsa? M pa gen pwoblèm avèk sa. M pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. Sèl sa m pa vle san mari m vèse, san pitit mwen vèse. Sèl sa. Ou pa bezwen pale, ou pa bezwen pale, m gentan konn tout bagay, ou pa bezwen pale, pale wap konn. Fò m al fè yon tès gwosès paske m pa santi m byen. Ok. Non cheri, pa ou pap vomi cheri. Sa vle di la kounya la ou ansent la wi, si m byen konprann la cheri. Genlè sa m pa konnen. Bebe a bon cheri, kounya la kijan n ta fè la cheri, nou nan yon ti klinik pou nou ta ale sa w panse? Ah, enben ou mèt ale, ou mèt ale, m pran kòb la, lè papa m vini, m pral fè yon ti dòmi lè papa m vini pou m ka. Cheri, m anvi papa se vre men. Mwen malè pou yo, mwen malè pou yo, mwen mètrès kay la, mwen malè pou yo, mwen malè pou yo. Madanm! Madanm! Madan Cheri? Manman pale, pale paske Madan Cheri? M pa konn kisa pou m fè, m pa konn kisa pou m fè. Aw, sa mwen la m pa ka pale. Mwen malè pou ou, mwen malè pou ou, mwen mètrès kay la, mwen malè pou ou. Pase manman tout sa m fè mwen fò m jwenn solisyon a bagay sa fò m jwenn solisyon. Mwen di tout sa tout sa w bezwen nèt sou palèt sa. Menm balèn nan limen 2 bout. Ka w grav, ka w grav. Men fò m jwenn solisyon. M konnen kote m fè a la fò m jwenn solisyon. Oh yo di ap sone pran mwen. Sou an kòlè anyen yo pa ka fè mwen. Oh yo di ap sone pran mwen. Sou an kòlè anyen yo pa ka fè madanm. Ma ou pral marye wi. Kafe Kreyòl magazin number one. Lemond antye nou konekte 1000 danje non. Pwomo mizik Ayiti.